Mwen se jounalis Vanessa, mwen vini an koulis kot PM nan pou m poze l kèlke kesyon pou nou, ret tande. PM nan, ou ka di nou kijan vwayaj Jamayik la te santi? Madam, e vwayaj Jamayik la e gen anpil siksè ladan l. Wi, anpil siksè. Sa se pa enmède m, e abolotcho pa m. Li pa enmède. Bwa dwat mwen. PM nan, yo di y ap boule m pou ou deja, wi PM nan. Yo di y ap boule m, y ap fè bwa kale sou mwen. Yo p ap kapab. Se nou menm ki gen pouvwa boule, se nou menm ki gen pouvwa Wi, yo pa konn sa. Yo pa konn sa. Bon, vwayaj la, e daprè nou menm, lè nou te rive, e m te pale avèk plizyè etranje, e paske mwen te defann Ayiti anpil. Anpil, nou pale anpil de Ayiti. Anpil bon bagay, e trè to nan 5 an, ou pral wè bagay yo kòmanse ateri. Men PM nan, konbyen moun ki te nan vwayaj sa? Madam, sa sa enterese madam nan? Pa anmède l, pa anmède l, pa anmède l. Sa sa enterese w? Fò pa tèlman enmède m twòp, men fò kanmenm. Pa anmède l. Fò m di l kanmenm. Pou seleksyon sa ki te pati a, e se yon seleksyon l te ye, pase nou 34 ki te pati. E seleksyon nasyonal nou an konn ap pati. E nou konn gen pwoblèm viza. Nou konn gen pwoblèm viza. Men gen seleksyon feminin nou an ki gen pou al jwe koup di mond la, e m pa konnen, nou gen nenpòt 8 a 10 jwèz ki p ap jwenn viza. Yo p ap jwenn, Men nou menm, nan pouvwa pa nou an, nou 34 bon moun, nou t al ede Ayiti. Nou te gen madam Beauzile ki t ap jwe, se yon seleksyon ki te pati, ki t ap fè gadyen pou nou. Nou gen Moïse Jean Charles ki te sou ban. Nou gen. Sa pa konn anyen non. Sa pa konn anyen. Moïse Jean Charles, li pa konn anyen menm. Sòti pou. E nou gen yon bon jwè tou ki solid avè nou, ki se mèt barikad la, wi, mèt avni an. Wi, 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 wi. Avoka pèp la. Solid, avoka pèp la. Sa solid avè nou, m pa t konn si l te renmen Ayiti konsa. M pa t konn si misye te renmen Ayiti konsa. Se youn nan tip ki p ap janm trayi pèp la, li p ap janm trayi lit pèp la. Men nou tout te la gras a Dye. PM nan, PM nan, sa fini. Moun pa bezwen konn plis Ok, m ap poze PM nan kesyon toujou. PM nan, Pandan w ap pale de seleksyon, kòman fè tout peyi gen chanpyona, Ayiti menm pa gen bagay konsa? Oh. Nou pa konn fè balon non. Pwoblèm nou pa konn fè balon, nou pa konn fè balon. E FIFA tou ap pede blo nou, yo pa janm vle ba nou aksè pou nou pran balon nan zòn nou an. Madanm, sa se yon pwoblèm rasis. Se paske nou se ti peyi, nou se Ayisyen, nou se nwa, yo pa voye balon pou nou. Yo pa voye balon ba nou. E sa fè chanpyona kanpe tout kote. Men, Nou se sèl peyi tou chanpyona pap jwe tou, ou tande seleksyon ap fèt tou, nou jwenn jwè ki pou al reprezante nou. Nou pral nan Gold Cup. PM nan, Wi. Pale nou sou lajan ameriken an, di nou yon ti bagay sou li. Nou pa konn fè lajan, nou pa fè lajan. Se ba nou yo ba nou l, epi nou vin avè l isi. Nou pa konnen madam, nou pa konn fè lajan. Pyeje, pyeje l ap pyeje nou. Pyeje l pyeje nou. Talè m ap di w sa Kasiyòl la te di pèp la. Sa m konn nan lajan ameriken. Sa m konn nan lajan. Lè m pran pouvwa, m pran pouvwa. E foto, e foto wè nou. M pran pouvwa. E foto wè nou sou lajan, ou wè foto nou. E tonton sa m wè. E dayè, nou pran pouvwa avèk kès vid. Pa anmède. Madam poze bon kesyon. E si te gen mwayen, tout wout t ap fèt. Madam poze bon kesyon. PM nan, e sou edikasyon, ba nou yon ti bagay non. E, e, talè. Madam, ou gen paw la deja, rete a paw la. PM nan, nou pa konn afè kesyon bagay edikasyon lòt moun. Madam, ou gen paw la nan tèt ou, rete avè l. Se dwa l, se jounalis. Pa anmède l. Madam poze bon kesyon. Pa anmède l, poze w. E, bon, sou edikasyon an, Nou sitèlman pral avanse a timoun nou yo, se vole nou pral vole avè l. Ane pase se te ti pa ti pa, men kounya, Se bank bòlèt. Se bank bòlèt. Sa vle di ke depi nan kinder nou pral fè tout egzamen ofisyèl. Klè. Sa vle di PM nan, afè sekirite a l ap rezoud. Pa anmède l. Madam mwen poze bon kesyon. Wè si w pa poze bon kesyon, Ayiti ap rete konsa. Nou pa konn fè zam. PM nan.